M di nou sa, depi yon moun atake m, ou pa mouri jodi, w ap mouri demen kanmenm. Pase m p ap kite w an repo. Gon jou k p ap pou ou. Ou ban m espedisyon an, m pa gen pwoblèm. Ou fè maji a, m pa gen pwoblèm. Men m ap atake w tou. E pa sèl ou k konn fè. Ok. Sa vle di kisa? Dè gen bagay pa aprann, w al aprann fè l. Tankou m wè moun k ap fè maji, yo pa al lekòl pou sa. Pa gen okenn etid ki moutre kòman pou fè yon espedisyon. Pa gen okenn etid ki moutre kòman pou fè yon kout poud. Pa gen lekòl pou sa. Se fè w fè l, ou depoze l, ou espedye l. Nou gen sa yo, nou konn kòman pou nou fè l, nou gen priyè yo, nou gen pawòl yo, nou gen yo. Tout la! John, m sezi, m kouche m pa janm leve non. Tout la, m konnen gen nèg ki di nèg sa pa pastè malfektè l ye kite m malfektè. M atake fidèl mwen pou wè kote malfektè. Si w vle si w wè malfektè, mwen yon fidèl. Hola! Topada, tepede, topada. M pa fè malfektè pou tèt mwen. Pase pa gen moun ki ka fè m anyen, men si w fè yon fidèl yon bagay, tankou w ta bay fidèl mwen yon kout poud, tankou w te voye yon mò, yon zonbi, mwen yon esèy. Nenpòt moun ki vle k ap tande m la fè yon esèy. Eseye fè yon espedisyon dèyè yon fidèl mwen. Epi m ta renmen sa w fè a pou l antre sou li. Pou m moutre w m retire l, menm jou m retire l la, menm jou l rive a e dega. Mwen m te pran plizyè jou, pa menm pa pran yon jou, yon sèl jou a. Krap! Krip! Antouka, e pa wè yo wè lavi. Ok!